Bagay sa toujou deranje m menm lè m lekòl. Se tankou m wè yon moun, tankou yo gen dwa bay yon ekwasyon la, epi m wè ekwasyon an vrèman difisil. Epi gen moun, yo fè l byen fasil. Epi bagay sa deranje m anpil. Ou konprann? M di kòman misye ka fè fè ekwasyon sa byen fasil konsa, e mwen m pa ka konprann sa misye ap pale a. Ou konprann? E sa m vle di pa la, se tankou, e menm lè m lekòl, bagay la deranje m tèlman, monchè, si se 3 jou pou m fè, pa dòmi pou m konprann, make sure m konprann byen vit. Ou konprann sa m vle di w lan? So, lè m ap poze, lè m gen kesyon biblik sa yo, se pa pou di w, se pa pou di w, sa moun nan ap di a pa fè sans. Pwoblèm m gen avè l, se paske l pa fè sans pou mwen, epi l fè sans pou ou. So, nan tèt mwen, m di konsa, ok, m pral eseye fè konvèsasyon sa avè w, pou m ka konprann egzakteman kòman w panse ki koz ou ka kwè nan bagay sa yo, ou konprann? Paske gen anpil bagay ki pa fin klè, ou konprann? Lè w kwaze yon fanm ou renmen, ou t ap renmen, premye semèn ou kwaze avèk fanm nan, ou t ap renmen pale avèk fanm sa tout jounen nan telefòn, ou t ap renmen pase tan avè l, ou konprann? Yeah. E ou p ap menm kenbe sa pou kont ou, ou pral rele yon zanmi w, ou di, shit man, m kwaze yon fanm la, m tèlman renmen fanm sa. W ap pral di bagay la, e pa vre? Yeah, yeah, yeah. M ap fè moun. E kòmsi ou p ap ka tann pou pase tan avè l, e pa vre? Yeah, egzakteman. Enben, ok. So, kounye a, m prale nan menm bagay la pou Bondye. Bon, Jezi te ba nou de kòmandman. Li di premye kòmandman, fòk nou renmen Bondye avèk tout kè nou. Dezyèm kòmandman, fòk nou renmen pwochen nou. Ok. Si n al gade premye kòmandman an, nou wè egzakteman lè nou renmen yon moun, kisa nou fè. Lè nou renmen yon moun, nou vle pale avèk moun nan. Sa vle di ke fò w pase tan dan lapriyè avèk Bondye. Ok, ou bezwen konnen moun nan. W ap poze l kesyon pou konn kisa l renmen, kisa l pa renmen. Pou w konnen Bondye, fòk ou li pawòl Bondye, fòk ou li Labib. Se pa vre? Yeah. Epi, lè w fin konnen bagay sa yo, kisa w fè? Lè w gen fanm nan ou renmen l, w al rele zanmi w, w al rele fanmi w, w al bay nouvèl la. E pa sa w fè? Yeah, exactement. Enben, kounye a, si w renmen Bondye tou, ou p ap janm kenbe nouvèl sa a pou ou. E sa k fè w wè lè Jezi te kwaze avèk fanm samaritèn nan, li kite Jezi, l al pete kouri, l al chèche moun yo nan vilaj la, l di, vini m montre nou, vini m pale nou de yon moun ki di m tou sa mwen fè nan vi m. Yeah. Se premye evanjelis ke w te genyen. Paske levanjil se yon bòn nouvèl ke li ye. Pa gen okenn moun ki janm gen yon bòn nouvèl ki kenbe l pou li. Kit ou jwenn yon djòb la, pou al travay pou gouvènman an, y ap pral peye w 50 dola lè. M ba w garanti w ap rele omwen twa kat moun ou konnen ki renmen w, k ap kontan nouvèl lan pou w pataje sa avè l. Yeah, m konprann, m konprann. Yeah. Se sa k fè mwen menm, mwen gen yon pasyon pou sa. Mwen renmen Bondye, mwen etidye pawòl Bondye. Ok. M pa etidye grenn vèsè, mwen etidye Bib la. M pa gen tan pou m li Labib, mwen tande, lè m ap kondwi, e sa sèlman m fè, tande Labib. Ou wè, pandan m ap pale avè w la, la, e Korentyen m t ap tande. Ok. Lè w rele pou kè a. Yeah. Ok, an nou, kòm te ka di sa, an nou wè kisa, yeah, an nou wè kisa nou sot kouvri talè a la. So, fè konprann, Adan avèk Èv te gen pitit gason, li te gen pitit fi, epi... Li te gen anpil pitit fi. Wi, li te gen pitit fi avèk pitit gason. Yeah, so li te gen pitit fi, li te gen pitit gason, epi on sèl fason l fè sans, se gason, frè avèk sè pou ki ta fè pitit, epi ki vin fè lòt pitit, ki vin fè lòt pitit. Ou konprann? Epi ou di konsa, Bib la vin demontre ke Bondye deside li pa dakò pou frè avèk sè nan fè bagay sa yo ankò. Ok, so, epi, nou pale de yon lòt bagay la ankò. Ti bebe yo, lè yo poko gen konesans, Bondye pa, wi, so, Bondye fè yo gras, li sove yo. Lè yo mouri san yo poko gen konesans. Epi ou di yeah, ti bebe, tout ti bebe depi yo mouri al nan paradi dirèkteman. Jisteman, paske bon m di w, kisa, nou sove pa lafwa, se pa vre? Sove pa lagras, men se pa lafwa, ok? Ok. Yon timoun ki poko gen kapasite pou l reflechi, kòman l fè konnen pou l mete fwa l nan Bondye? Li poko gen kapasite sa a. Poko gen kapasite. E sa m ap di w lan, li biblik, nan le sans ke lè w ap li Sòm, e David di w ke les cieux racontent la gloire de Dieu, l'univers manifeste l'œuvre de sa main. E w ap wè Pòl k ap di w tou, la perfection invisible de Dieu. sa puissance et sa divinité se voit comme à l'œil quand on le considère dans ses ouvrages. E sa fè di ke nou pa gen eskiz. Ok, sa m ap pale de kreyasyon an, e ke Bondye mete anprent li ladan, timoun nan poko gen kapasite pou l konn sa. Li poko gen kapasite pou l konn sa. Si timoun nan al nan paradi, ale nan paradi li pa depann de li menm, li depann de Bondye. Paske li pa gen konesans pou l ka konprann e byen ou avèk mal. Ok, sove enplike de bagay. Poukisa l enplike de bagay? Ke nou avèk lib abit. Lib abit sa vle di ke nou gen chwa pou nou fè sa nou vle, kontrèman avèk zanj yo. Bondye te ka chwazi, te ka kreye nou, li fè nou fè egzakteman sa li vle a, menm jan l kreye zanj yo, chak zanj yo gon fonksyon, men kisa yo dwe fè. Men si w te konsa, w t ap tankou yon wobo, zanmi. Ou t ap tankou yon esklav. Ou pa ka fè yon lòt bagay ke ou pa t, nati w pa t la pou fè. Pa egzanp, lè w gade yon pye kokoye, pye kokoye a pa ka bay yon lòt fwi ke kokoye. Paske nati l se pou l pwodui kokoye. Yon pye mango pa ka fwi, bay yon lòt fwi ke mango. Ok? Men mwen menm avè w, nou gen chwa pou nou fè sa nou vle. Se sa k fè nou pafè. Se sa k fè nou sanble a Bondye tou. Men kounye a la, si pou nou sove gen yon responsabilite pèsonèl pou nou chwazi Bondye volontèman san fòse. Donk kounye a, yon timoun ki poko gen kapasite pou l reflechi, èske Bondye ap t ap jis si Bondye ta kite timoun sa mouri pou l al nan lanfè? Alòske nou menm ki mouri e k al nan paradi an, se pa paske nou fè yon bagay ki fè nou merite l, se gras Bondye fè nou, paske nou di wi, Jezikri se li menm ki Sovè a. Se paske nou aksepte Jezikri kòm Sovè a. Donk, ou wè, Bondye pa t ap janm kite yon timoun mouri e ki pa gen kapasite pou l fè tout lojik sa yo, epi pou l kite timoun sa nan lanfè, monchè. So, ok, an nou di yon timoun fèt, men li gen kansè oubyen li gen yon pwoblèm, yon pwoblèm biyoloji ki koz l ap soufri e tout, lè l fin fèt, l ap soufri, li fè nenpòt 3 zan ap soufri epi l mouri. Èske soufrans sa, se Bondye ki pèmèt li oubyen se timoun nan oubyen se kòm, se peche? M pap di se Bondye non, se peche. Paske avan Adan, avan la chit, pa t ko gen, pa t genyen, pa t gen katastwòf natirèl, e pa t gen lanmò, pa t gen maladi, pa t gen soufrans, pa t gen doulè. Ok? Tout bagay sa yo antre nan lemond aprè la chit. E sesi se pa nou menm sèlman k ap peye non, se tout planèt la nèt. Se sa k fè Jezikri di ke l pral kreye yon lòt syèl avèk, li pral kreye yon lòt tè avèk lòt syèl. Tout sa w wè la yo pral detwi. E pa san rezon ou wè nèg yo ap fè tout mache prese sa pou y al nan Mas. Paske yo konnen to ou ta planèt sa gen pou l disparèt. Ou di se Bondye ki pèmèt timoun nan soufri? Se pa, bon, anfèt, m pa vle kòmsi pou mete Bondye nan tout bagay. Se akoz de peche nou, planèt la li modi. Ok, but ou di, m te kwè. Ou gen de bagay kòmsi nan jenetik, e ou gen de enfòmasyon ki transmèt nan jenetik, nan ADN timoun nan, ki ka koz ke li malad. Men, avan la chit pa t twò gen maladi. Donk, se akoz de peche ki tou fè mal egziste. Men, sa m vle di pa la, se ke si timoun nan lè l fin fèt, li pa gen konesans pou konnen byen avèk mal. E akoz de konesans, tann mwen, tann mwen. Tann mwen, tann mwen. Men ou di se peche, men ou di se peche ki koz maladi. Wi, se peche ki koz maladi rantre nan lemond. Ok, egzakteman. Sa vle di si timoun nan. Men until ke Bondye fon, Bondye reset li, li kòmsi li vini avèk plan orijinal ke li te genyen an, ap toujou gen soufrans sou latè. Men si timoun nan ka malad, se ke li, kòman w te ka di sa? Timoun nan, li pa egzanpte de anyen paske li fèt tou peche. Enben, sa, li fèt de peche ke Adan avèk Èv te fè, li eritye de li, se sa k fè timoun nan pa egzanpte de maladi. Ok, si timoun nan fèt tou peche, kòman l ka fè al nan paradi? Zanmi, mwen menm avè w nou fèt tou peche, tout moun fèt tou peche. Men kòman l ka fè al nan paradi, si l fèt tou peche? Pa gras. Se pa gras sèlman. E sa k fè pa gen moun ki merite paradi. E pa gen okenn moun ki merite l. Menm, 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 menm. Dayè, Bib la di sa ni nan Ansyen Testaman an, ni nan Nouvo Testaman an. Nou tout nou peche e nou pa merite laglwa Bondye. O, ou konnen salè peche se lanmò. Sa vle di nou tout nou ta dwe mouri, men olye ke Bondye touye nou, se sa nou pa merite yo ba nou. Ann di ke w gon timoun lakay ou, timoun nan pa fè mwayèn, w ap depanse kòb pou timoun nan, peye lekòl pou li byen chè, ou pran titè pou timoun nan, epi nan egzamen timoun nan pa pase. Kounye a, lè timoun nan pa pase, olye ke w kale l, ou fè l kado machin. Se sa Bondye fè pou nou lè l voye Jezi Kri mouri pou nou, pou l sove nou. Ok, so timoun nan fèt nan peche, men si l mouri, men si l mouri, li pral nan paradi paske Bondye fè l gras. Paske l poko gen kapasite pou l chwazi, pou l fè yon chwa, pou l di ok, mwen chwazi bon Jezi Kri kòm sovè pèsonèl mwen. Li poko gen chwa sa a. Ok, ok, ok. Ok, so lojik sa, li vle fè m konprann tout ti bebe ki fèt, ki mouri nan nenpòt kondisyon, tankou, wè, tankou te gen, Bondye te... Ou te gen katastwòf natirèl, ou te gen gè, ou te gen maladi, depi se yon timoun ki mouri poko gen kapasite pou l reflechi, paradi dwat. E sa k fè w wè, anpil fwa, gen moun ki kretyen, gen fanmi ki kretyen, ki konn kòmsi abandone lafwa poutèt yon timoun yo gen ki mouri, m panse se yon mank de matirite espirityèl ke l ye. Paske, ou konnen, Labib toujou di le salut est personnel. Menm si w gen yon fanm ou renmen fanm nan, ou pa ka sove l. Menm si w gen pitit ou renmen pitit ou, ou pa ka sove l. Bondye nan omnisyans li, li tèlman renmen w, men li konnen pitit ou an pral fè yon move chwa pi devan. Men, pou l sove timoun nan pou ou, se kite l kite l mouri wi, men ou menm nan tèt pa w, nan tèt pa w ou panse se yon move bagay wi, ou di kèt pou jan w renmen Bondye, pou jan w ap sèvi Bondye, pou Bondye kite sa rive w. Se sa w di, men se yon mank de matirite espirityèl. Lontan m te konn kriye pou moun ki mouri, men m kriye pou moun ki mouri ki pa gen Bondye. Depi moun nan li menm li aksepte Kris, lè moun sa a mouri, se fèt ou ta dwe fè. So ou vle fè m konprann lè Bondye te detwi latè nan Noye, right? Tout moun ki te sou latè, tout moun ki te sou latè, e sof fanmi Noye, tout moun sa yo te, kòman m te ka di sa? Yo te bèt nwè devan Bondye. Epi tout moun sa yo, menm si yo te gen pitit, tout timoun sa yo k mouri nan menm pozisyon sa a, ou vle fè m konprann tout timoun sa yo pral nan paradi? Lojikman, yo ta dwe al nan paradi. Ok, ok, so. Lojikman, yo ta dwe al nan paradi, yeah. Paske ban m di w yon bagay, sa konn rive, sa konn rive w ap wè menm bèt ke Bondye konn detwi tou. Se paske nan pratik moun yo lontan, yo fè bagay avèk bèt, yo fè sèks avèk gason. Sa di depi w kite yonn vivan, l ap pral retransmèt menm vye prensip la, menm vye abitid la a lòt jenerasyon. Wi, wi. Poutèt sa, Bondye mande touye tout nèt. Men, sa se yon egzanp Bondye t ap bay pou l montre nou. E sa fè w ap wè nan Ansyen Testaman, w ap wè yo te konn di, èy pou èy, dan pou dan. Men Bondye montre w ke, oke, vyolans lan oubyen vanjans lan pa janm rezoud pwoblèm nan vre. Li pi fasil pou w rezoud yon pwoblèm avèk lanmou olye ke w chwazi vyolans. M pral pran yon egzanp senp avè w. E Bondye depi nan Jenèz li te ba nou dwa pou nou domine sou bèt yo. W ap wè yon pakèt bèt fewòs, si w pwoche bèt sa l ap manje w. Ok, menm yon rakoun ki gen Etazini la ou pa ka rapwoche l paske li konnen ou pral fè l mal, l ap tiye w. Men si bèt la konnen w renmen l, li wè se lanmou, se manje w ap ba li, li wè se karès w ap karese l, bèt sa vin bon zanmi w, zanmi. Sa di ke pou montre w ke defwa, lè w wè bèt la mechan nan jeng lan, se paske lòt bèt parèy li abitye tiye l, li konnen tou moun nan, depi moun nan wè l, moun nan pral tiye l, donk li mechan avè w tou, l ap pral gentan tiye w anvan. Men si bèt la konnen lanmou w ap ba li, l ap vin bon zanmi w. Se sa k fè Jezikri vin adrese pwoblèm nan avèk lanmou kounye a. Se pa adrese l avèk vyolans ankò. M konprann egzanp lan ou vle bay la, men se pa nan tout ka, paske gen bèt sovaj moun konn ap elve yo, epi se menm bèt sovaj la k manje yo ankò, ou konprann? So, men, anyway, bon, m konprann kisa w vle fè, ki ide w vle fè pase. Si l pa donte, li rete avèk ensten sovaj lan. Yeah, m konprann ki ide w vle fè pase. Si bèt sa vin donte, ou pral wè jenerasyon k pral vin aprè l yo, pral vin aksepte zanmi w. E se sa k fè m pa kwè yon bèt ki disip, ki pa zanmi lòm. Ou konnen istwa Noye a se, ou konnen istwa Noye a byen, right? Si m konnen l byen? Wi. M pa ka di m konnen l byen, men m panse mwen konnen l ase pou m ka ba w eksplikasyon lojik de istwa sa a. Ok, so, ok, men kisa m konprann de istwa Noye a, ok? So, Noye, pandan Noye ap viv, epi tout moun ki anviwon l ap fè move bagay. Epi Bondye ap di l konsa, tande, e moun, tout moun nan mond lan ap fè move bagay, m ap plede yo di yo, pou yo retounen kote m, yo pa vle retounen kote m. Epi Noye di konsa, ok, ban m yon ti tan, m pral pale avè yo, m pral jwenn 100 moun, m pral jwenn 100 moun pou ki pur, ok? Epi Bondye di, depi ou jwenn 100 moun ki pur, m p ap kraze mond lan. Epi Noye al fè sa pou l fè, l pa ka jwenn moun ki pur. Epi l di Bondye, ok, m ap jwenn 10 moun ki pur. Epi Bondye di konsa, ok, you know what? Depi ou jwenn 10 moun ki pur, m p ap kraze mond lan. Epi Noye al eseye pale a moun yo ankò. Moun yo pa janm vle, moun yo pa janm vle repanti. Epi, se sa k fè Bondye vin kraze mond lan, epi l koz se sèl fanmi Noye ki sove, avèk pitit gason Noye a ki te jwenn yon fanm nan moun enpur yo ki antre nan ach lan, right? Ki monte nan bato a. So, se istwa Noye a sa, ok? So, yon fwa Bondye di, m pa jwenn okenn moun ki pur, se sa k fè l touye, se sa k fè l touye tout moun nan mond lan. E ti bebe yo, sa k fè l tiye ti bebe yo tou? Poukisa l tiye yo? L te ka, ou vle di kòmsi l te ka mete yo nan bagay lan, nan. Nan bato a tou, paske e lojik ou te fè pase avan, se ke yon fwa timoun nan pa gen konesans pou l konnen sa k byen a sa k pa bon, li prale nan paradi egzak, e dirèkteman, sa vle di li te sipoze pur. Sa k fè li pa t avèk Noye? Sa k fè li pa t antre nan bato a tou? Anpil fwa, w ap wè pa egzanp, yon timoun konn fè yon aksyon, epi yo di w se yon gran paran l ki te konn fè sa. Li vin eritye, se yon seri de prensip paran an genyen, li transmèt li bay timoun nan nan DNA l. Lè se ta pral enpe difisil pou Bondye ta di, bon, ok, you know what, ou pral mouri, ban m pitit ou an. Sa ta pral fè yon gwo pwoblèm. Paske timoun yo, yo pa zanmi Noye. Kòman ou panse yo ta pral keep up nan bato a ansanm? Sa di ke Bondye fè sa ki pi senp lan. E sa fè mwen menm, mwen pa jije fason Bondye fè yon bagay. Di sa w sot di la ankò, di sa w sot di la ankò. Ou di timoun yo pa fanmi Noye? Non men tande, èske ou twouve sa lojik kòmsi ou ta pral gen pitit ou? Non sèlman moun yo pa te kwè nan sa. Bondye souvren, li fè sa l vle lè l vle, li fè jan l konnen. Si w wè Bondye chwazi, li kite yo mouri pou l sove yo jan l kite l lan, li konnen poukisa l fè l. Ou konprann? Yeah. Se m panse, nan imanite pa m gen dwa toujou gen yon eksplikasyon ki pa parèt lojik. Ou konprann? Paske m pa kwè ke si m ta gen timoun mwen, epi yon nèg ta vin pran l la, imajine w, lapli pa t ko tonbe sou latè. Lè Bondye di Noye, pral gen yon flood ki pral vini, tout moun pral mouri pou l konstwi yon bato. Pa bliye, Noye pran 120 an pou l konstwi bato a. Pandan tout tan sa, Noye ap preche, moun yo ap pase nan tenten. Imajine w, lapli poko janm tonbe pou moun di pral gen inondasyon. Èske ou panse moun sa yo ta pral aksepte pou yo te bay Noye pitit yo, pou Noye ta mete l nan bato a? Moun yo pa t ap janm aksepte. Li ta pral kreye yon gwo konfli. Si w wè Bondye kite yo mouri pou l sove yo, donk, m panse se konsa l t ap pi fasil, li t ap pi bon. Well, kòman m te ka di sa, jan Bondye te fè bèt yo gen volonte pou yo mache dirèkteman nan bato a, li te ka fè tout moun avèg avan, apre li fè tout ti bebe yo e reyini devan bato a, again, li te ka fè l. Men sa pa antre nan lòd natirèl dè choz. Li pa antre nan lòd natirèl dè choz? Ou konn ki. Paske Bondye kreye dè lwa, li p ap vyole yo. Men. Yon timoun fini san konsantman paran, yon timoun ki poko gen kapasite pou l reflechi, fè timoun sa vini, se kòmsi timoun nan vin pèdi dwa l kòm moun antanke yon moun ou bay lib abit. Ok? E pa ke Bondye pa t ka fè l non, men li antre nan lòd, li pa antre nan lòd natirèl dè choz, Bondye pa fè l konsa. E lè chak gason, mèl avèk femèl, animal yo ap mache kòt a kòt, ap antre nan yon bato, sa pa yon lòd natirèl tou? E se Bondye ki fè bèt yo. Anben, se sa menm, se Bondye ki fè timoun nan. Se Bondye ki fè bèt yo. Bèt yo pa pale, yo pa gen kapasite kòmsi pou yo tande yon predikasyon, pou yo tande yon mesaj. Bondye chwazi fè bèt yo. Ban m di yon bagay. E m pa ka di ke li pa rantre nan lòd natirèl dè choz, paske mwen menm, mwen grandi nan pwovens. E yon seri de bèt, lè m lage yo, y al manje nan raje, apre sa, lè leswa rive, yo antre pou kont yo, yo vini. Pa bezwen di yo vini, yo konnen pou yo vini. Mwen, m konn antre yo, men chak maten, se poul avèk pentad ke m te genyen ki konn al reveye m. Yeah, m konprann. Yo frape pòt la pou m ka leve ba yo manje, li antre nan lòd natirèl dè choz. Non, e tout bèt, e w ap pale de sèpan, w ap pale de tout bèt nèt, bèt, epi y ap antre nan yon bato ki pa familye, yo pa, se pa pou di w se lakay yo, se pa pou di w yo konnen bagay la, yo jis ap mache dirèkteman nan yon estrikti ki vrèman reyini, epi tout bagay fèt inifòmman, tout bagay fèt e lojikman pou yo. Li pa, non, se ou pa ka di sa son fè natirèl, li pa yon fè natirèl. Gen de bagay ki ka parèt ilojik pou ou nan imanite w, men si Bondye kapab kreye planèt la avèk tè a out of nothing, sa pa anyen pou Bondye pa fè. M konprann, m konprann. Non. Se li menm ki kreye bèt yo, li kapab fè bèt yo keep up together san pwoblèm, get along together san pwoblèm. Ok? Ok, m konprann, m konprann sa w di a. So, mwen menm se pa premye fwa m wè bèt ki pa gen menm, ki pa sot gen menm fanmi, ap jwe ansanm, ap pran plezi yo youn pa manje lòt. M toutan wè sa sou entènèt la la. M konprann, m konprann sa w di a, men li pa yon fè ki natirèl, se yon fè sirnatirèl li ye. M konprann e bèt yo mache paske yo gen 4 pye, men. M pa pral di kouri di se natirèl paske, bon, depi se yon bagay nou pa wè chak jou, nou kapab di li sirnatirèl. Men, se de bagay ke, piske se yon bagay m abitye wè, e menm jodi an la nou wè bagay sa yo, nou wè bèt ki pa menm fanmi, k ap jwe ansanm tout tan. Donk si nou wè yo jodi an la, m pa kapab di li sirnatirèl. Sirnatirèl la se yon bagay ki pa fèt souvan e ki fèt yon sèl fwa. Men se yon sèl fwa, se yon sèl fwa bagay e bagay tout bèt e yon fi avèk gason, female avèk male bèt ap antre nan yon bato inifòmman. Se premye, yon sèl fwa sa fèt. M panse, wi, m panse nou ka senplifye l konsa pou n di se yon bagay sirnatirèl ke l ye. Wi, se sa menm. Bib la pa di egzakteman si tout timoun pral nan paradi, right? Bib la pa di sa. Se jis, se jis ou itilize. Li pa di sa eksplisitman, men li di l. Yeah. M pran egzanp avè w nan David. Men m te ka chache lòt egzanp. Gen lòt tèks wi, men m pa chache yo. Yeah, so ou itilize lojik avèk kèk senaryo nan Bib la ki ka, ki koz ou rive a konklizyon sa. Wi, wi. Paske gen tèks biblik ki di, ki pale de revelasyon Bondye, e sesi li vrè pou peyi kote ke, pa egzanp, pou moun sove, fòk tande levanjil pou aksepte levanjil.